Ki wòl ou jwe nan seri an? M jwe anpil wòl. Jwe anpil wòl nan seri an. Wi. Pa egzanp, kòman w santi w nan wòl lan, kòman w santi w nan pèsonaj sa ou enkane a, kòman w santi w nan pèsonaj Mackenzie a? M santi m nòmal, gen yon pati ladan l ke mwen pès vrèman. Men gen yon pati se jis jwe yo ban m jwe l, men mwen pa konsa vrèman. Ah, m se Max. Nan seri a, anpil moun rele m Le Sage. Alò, se nou renmen sa k bon, sa k bèl, e sa k fè Samaz ap chaje fanatik. Paske e bon bagay k ap fèt. Kòman w twouve senaryo seri an? Kòman w twouve l? Bagay serye. Nou pa pale twòp de li, ann kite l kòm sipriz. Sipriz la e santi bon koute chè. Nou gen yon ansyèn de Samaz Production, yon ansyèn, yon ansyèn, nouvèl ansyèn. Se yon nouvèl ansyèn. Ah, donk, ki se, prezante w, prezante w, prezante w. Donk, non pa mwen se Florence Chilove, koni sou la non FC La Lionne. Epi ret tann li konvenk. Pow! Melissa! Wi, kòman w twouve pwojè Samaz Production an? Pa mal, m apresye l. Ou apresye l? Sa w genyen, Melissa, sa w genyen? Ke ou pran m pa sipriz. Ok, ok, ok. Si w ta gen yon konsèy ou ta renmen bay tout fan Samaz Production, kisa sa t ye? Swiv paj la, like li e kòmante pou l ale pi devan. Hello tout fan, so li pa lòt ke Mama Timo Maknis, ti fanm pwoblèm nan, but map envite nou tout vini abòne avèk chanèl Samaz Production an, paske m kwè nan l'union fait la force. Se ou menm, kòman w twouve w nan wòl ke ou jwe a? Oh, c'est tout ce qu'il faut, so m santi m anfòm, m santi m la. Kòd pa m nan mesye Luc. Mwen pran. Wo, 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 wo. M ap toujou di nou, mwen se Luc Samar, le réalisateur de Samar Production. Mwen gen avè m tout aktè sa yo la, tout bèl aktris, aktè. Nou gen Max dèyè kamera jodi a, jodi a li pa devan kamera, li dèyè kamera l ap bay bèl imaj. E nou gen ti fanm pès la, ti fanm pès la, se nou ki bay solèy. Tout zen, nou pral wè li ki mete zen sa yo. E sa k ap fèt? Waw. Montre fanatik yo fanm nan, montre fanatik yo fanm nan. Montre fanatik yo fanm nan. Oh my godness! Bon bagay, mama, mama, vini, vini pou yo wè w. Sa m gen enpresyon se 1 mond, 5 imaj. Ah wi, bon se premye imaj, se premye. Sa sipoze rantre nan achiv sa, wi, serye. Paske se pa ka yn imaj sèlman. Ah, evidaman. Monchè, kote w ye a, se la m te ye. Kote m ye a, se la w ta renmen ye. Donk, nou gen 2 bèl aktris, 2 sipè aktris de Samaz Production, et de la nouvelle série Convaincre. Donk, m panse ke ki pral konvenk tout fanatik yo. E nou pa ka gen 2 aktris sa yo nan yon pwojè pou m ap konseye tout moun k ap travay yo, silvouplè. Samaz Production p ap responsab pyès moun ki pèdi travay yo. Paske, depi w kèlkeswa ou nan biwo, depi seri an sòti, bing! Ou p ap remèt kliyan yo anyen. Mezanmi, tann ou sot travay, rantre lakay ou, epi monte biw sou Samaz Production. E manman, sa w panse? Bon, m vle pou tout fanatik branche, so pwojè a se yon trè trè bèl pwojè, m ap ankouraje nou al abòne avèk chanèl lan, epi konsa tou n ap tann. Men aktris mwen yo, men aktris mwen yo, vire pou nou, vire, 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 vire. E ban m di nou, ban m di nou, premye, depi premye epizòd la sòti, vini, vini mama. Ki jou, ba yo dat la? Se 9 mas, 9 mas, 9 mas, pwojè a ap sòti bing! 5 premye moun ki like, abòne, kòmante pwojè a, E ki pataje l. Ki pataje l, rele m, m ap fè youn nan medam sa yo sòti avè w. Kèlkeswa moun nan. E si son fi? Si son. Ok, l ap toujou sòti. L ap toujou ka sòti, wi. N ap sèlman parèt, nou chita, nou bwè, epi n al lakay. Samaz Production, un monde, une image, une image.